Zantray mwen yo ki sou Radyo Tele Ayibo-Nibo, m pral pote yon imaj la pou nou. Menm si pafwa lè n ap gade imaj yo, sa ka yon ti jan choke nou, men se maladi. M pral montre nou ki valè pwoblèm maladi dyabetik ka bay. Se koze sa m pral pale avèk nou. Donk, se sa k fè nou pral pale koze sa, se nan koze sa pou nou konnen ki sa ki genyen kay madan Lenba. Wi. Donk, maladi sik la, lè l pwojte, l pwojte konsa. M eseye wè, fè nou wè, anpil fwa, se konsa maladi sik la, oubyen sa nou rele lè w dyabetik, lè l ap aji, se konsa li aji. Donk, fè tout efò nou pou nou wè pou pwoblèm sa pa rive nou. Maladi sik la, li enpòtan pou toujou gade kijan ou kapab li pwoblèm maladi sik la. Donk, se koze sa ki genyen kay madan Lenba. Kisa maladi sik la ye epi kijan l manifeste? Kòman ou ka prevni l epi pou w kapab evite konplikasyon sa yo? Maladi sik oubyen maladi dyabèt, donk dyabèt sa li ekri nan lang franse. Men se yon maladi kwonik, sa vle di ki pa geri. Men nou kab di fasil. Nou genyen pou nou eksplike w kòman ou kapab devye maladi sa a. Donk, maladi dyabèt sa, oubyen lè w fè sik, ou ka fè tout vi w avè l, men selon jan l vin agrave nan sistèm ou, li gen dwa pa janm geri. Koze sa a se lè sik ou kòmanse, sik ou konsome, pa ka antre nan selil ou. Se sa k fè, n ap vin pote rezilta yo pou ou. Men n ap fè sa pou n kontinye pale w de maladi sik la.